Yo, YouTube, what's up? What's up? You watching Big M TV. You know what I'm saying? You watching Big M TV, and you know who this is. I'm Big M. Listen, byen vit, san pèdi tan, nou p ap pèdi tan, yon bagay byen vit, yon dosye byen vit, byen cho, nou pral pale. E tande, anvan n al pi lwen, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo, share, fè tout sa nou kapab poutèt pou moun ka wè plis sa k ap going on sou chanèl lan. So listen, m p ap pèdi tan, nou pral antre nan dosye a. Dosye m gen jodi an, ki vrèman enteresan, kote ke yon, nou pral pale de Fantom a little bit, Fantom, kote ke yon bòkò Ayiti ki di Fantom pou l chanje non l to Brav. E, bon, bagay sa mwen menm m ap mande, èske Fantom ap chanje non l vre? Èske nou kwè ke Fantom ap chanje non l? Tande, fè sa nan comment lan, kòmante èske w kwè Fantom ap chanje non l? Si w kwè papa rap la ap chanje non l. Men, listen, nan tout sa k pase yo, nan tout sa misye ap di yo, ou konn sa k pi atire m nan bagay la? Se de fwa pandan misye ap pale de Fantom, li tou bay Fantom yon frap, pa, pa, bò tèt, pou l tou fè Fantom konnen ke se Wendyy ki king rap la. Misye tou bay Fantom yon frap bò tèt. M pa konn si nou remake sa. Ou konn sa m di w la, m pa konn si nou remake l. Misye tou pouse Fantom yon frap bò tèt pou l pwouve Fantom ke se Wendyy ki yon bagay. Li di Fantom se youn nan gwo rapè tou, bagay sa yo an Ayiti, bagay pla pla pla. But misye plis kanpe, gon kote misye rive, misye poze l sou King nan, li di mwen menm m se yon gwo fanatik King nan. Ann ale, m p ap fè twòp pale anpil, ban m kite nou tande jan misye t ap pale. Si mi nan pakou kanaval de Pòtoprens, lès Fantom a barikad pral rive. Ou tande jan nèg la rele? Anpil moun pa konprann dimansyon. Nèg la rele Fantom. E m pote, m di, m pale a Fantom deja. E moun ki konn Fantom, di m di Fantom sa. L ap fini tankou yon efas kreyon si l pa chanje non Fantom nan an Brav. Nenpòt nèg ki konn Fantom di Fantom e nago nan di sa. Depi Fantom pa chanje non Fantom nan an Brav, l ap fini mal. Yo pwoteje l plizyè fwa. Yo pwoteje l plizyè fwa. Wi, wè alafen peyi a l kite. Y ap kouri dèyè l lontan envizibleman. Li dwe chanje. Paske misye pa pote lòt gad. Gad ki sou Fantom nan se Bwav li ye. E Bwav pa dakò ak non misye bay tèt li a. Men sa k bloke misye nan tout travay misye. Pa gen nèg ki konn ravège misye nan peyi a. Menm si mwen menm se nèg ki renmen Wendyy anpil, m pa ka pa di pèp la sa. Wendyy se rapè m renmen amò, se nèg depi lè l te Gwadloup k ap chante, yon nèg m te apresye anpil, yon nèg m renmen anpil nan rap la. M pa konn, e pa pou sa l ap chante non, men se yon nèg de nati menm lè l ap vini, m apresye talan l, e fason misye rive nan rap la tou, m apresye misye. Men m rekonèt ke Fantom se youn nan pi gwo rapè gen nan peyi a, men Bwav gen pou di m sa menm. M kanpe videyo a. Men, tande, èske nou wè kote m vle ale a? Èske nou wè kote misye pase pa anba pou l montre w King nan rete King, King rete King, misye frape Fantom bò tèt, pa, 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 pou l montre w King rete King. So, sa p ap rete la, sa pral pi lwen. Tande, on ti bouyi vide m pote la, m pa pral fè anpil pale anpil, nou konnen se reyaksyon m fè, se yon chanèl TV l ye, so nenpòt sa k ap fè aktyalite, depi m okouran de li, depi m kapab wè l, m ap pale de li mwen menm. Ou konprann sa m di w lan, dayè, nou gwo nèg, nou pa pè pyès moun, tankou m toujou di, m pa manje nan bòl ankenn moun, so sa vle di m fè sa m vle, lè m vle, kote m vle, lakay pa m nan, devan kamera pa m nan, m fè sa m vle. Tande, nou p ap pèdi tan. E dènyèman, Kadilak te desann anba, l al bay medam yo manyen l, bagay sa yo touche l. Men, Bedjine genlè pa t tèlman dakò avè la. Bedjine di konsa, l ap desann anba, l pral bay mesye yo peze, pran pwa lòbèy lan. You know what I'm saying? Bedjine desann anba, l al pran pwa, Kadilak voye pye, Kadilak kanpe bal la, Kadilak di nou pral lakay nou, e Bedjine sou pinisyon. Bon, nan tout bagay sa, m panse se jwe l ap jwe. Li pa serye ke sa. Se jwe misye ap jwe. Men, Bedjine, ou nan pinisyon, tande frè m. Sè m, ou nan pinisyon, pinisyon, yo pral pini w, yo pral pini w. Kadilak pral pini w, pral kraze w. E ban m montre w kote Bedjine t ap pale, li t ap di, ba l fon desann anba, ba l al kite kèk blodè peze bagay la. M pa t fè jalouzi. Pa vre medam? So kounye a mwen menm m pral nan foul lan, m pral fè nèg yo peze m. Pwogram nan kanpe, pwogram nan kanpe, mèsi bokou. E Bedjine pat gen dwa desann nan foul la pou nèg yo peze l. Pwogram nan kanpe, mèsi, nou mèt deplase, nou mèt ale, bon bagay. E ou sou pinisyon. Men, se konsa l te ye, se konsa l te ye. Gade, nou m pap fè pale anpil, m renmen ti plezi sa yo, m renmen ti vibe sa yo. Kadilak avèk Bedjine, s on bèl, bèl duo k ap byen mache nan HMI la. S on duo k ap byen pase, ou pa ka retire, ou pa ka mete paske y ap byen pase nan moman. So tande, se sa m te pote pou nou, yon ti pale anpil, yon ti bouyi vide. Ou menm si w panse Fantom ap chanje non l, mete sa. Si w panse Bedjine te dwe desann anba al bay mesye yo peze l, al pran pwa bagay la, fè yon kòment. M te la, m pa t ap bwè anyen non jodi a. Sa k ap pase m la mezanmi? M pa p bwè anyen non. M pa la ankò, dlo l ye. Let's go!